Jodi a nou pote pou ou yon enfòmasyon ki vrèman enpòtan sou kesyon pandemi sa epi sa k ap swiv li. E daprè rechèch ekspè yo fè nan menm peyi kote pandemi kowona a te sòti an, yo ta remake ke gen yon lòt viris k ap swiv tras kowona a e ki vrèman, vrèman, vrèman danjre, menm jan ak gran sè l oswa ak gran frè l, m pa konnen. Nan ka sa a, mezanmi, fòk nou ta pote plis atansyon avèk sa n ap konsome. Viris la, se yon viris ke nou konn abitye tande deja paske yo ba l non rele l H1N1. Nou te konn tande l sou non grip avyè e ke grip sa te konn atake sèlman animal. Ebyen tou dènyeman mezanmi, nan lavil Wuhan, ekspè yo dekouvri ke H1N1 an mite. Sa w tande pa mite. Mite se yon chanjman ke yon viris ka pran sou yon lòt fòm pou l ka moute nan yon echèl ki pi wo. Sela ve di, mitasyon an, li gentan fin fèt deja kounye a la, l ap vale tèren. Ki kote nou jwenn viris sa? Yo di yo jwenn viris sa se nan kochon li egziste. E ke lè w konsome vyann kochon an, ou gen posibilite pou w atrape maladi sa. Nan ka sa, Reyalite Kache pote enfòmasyon sa ba ou pou w ka pran plis prekosyon pou pa vin mete ka sou ka, grip kochon plis kowonaviris egal simityè. Cela veut dire que mezanmi, lè nou pral achte vyann, fò n verifye, fò n kontwole sa nou pral konsome. Nan ka sa a, nou ka evite ka sou ka nan pozisyon sa a, fòk nou trè vijilan pou nou ka rete an bòn sante. Si w potko abòne a videyo a, abòne a chanèl la, epi mete yon like. Tchaw tchaw!